Si KJK jwenn yon sibvansyon nan men leta, se te sou Jean Nadir. Alò, e Ricardo, ban m pran sa. Si gen kòb, KJK pa konnen l. KJK pa okouran de li. KJK gen anviwon. Men èske nòmalman e mande nou ta sipoze mande oubyen se, m panse responsab kiltirèl komin Lèzanglè a, misye rele Pepo, e se li menm ki ta sipoze mye plase pou reponn a kesyon sa. Kisa yo fè avèk kòb bann madigra yo chak fevriye? Bonjou tout moun, sa fè nou plezi pou nou rejwenn nou sou platfòm Zenglen Imaj Media. Fwa sa, se pou yon bi byen detèmine. Jodi a nou avèk 2 jèn gason sou platfòm nan. So, se 2 nèg ki sòti nan komin Lèzanglè, espesyalman nan zòn premyè seksyon lokalite Kas. Mesye sa yo se reprezantan bann KJK, nou konnen KJK sa l fè deja, se youn nan pi gwo bann ki egziste atravè komin nan, ki toujou bay lanmou, ki toujou bay animasyon nan mitan vil la, nan lòt komin yo ki tou prè n nan. So, m panse ke mesye sa yo gen anpil bagay pou yo di n jodi a, paske yo di ke gen anpil posibilite pou ane sa a, pandan peryòd kanavalès lan, pou KJK pa sòti. Nou oblije envite yo pou nou konn ki rezon ki fè ke yo chwazi pou KJK pa sòti ane sa a. Valentin epi Frantzou, m pa konnen kiyès k ap pran lapawòl avan, men mesye, e moman pwopis pou ke nou prezante tèt nou, epi pou nou di ki pwoblèm ki petèt k ap fè raj nan mitan ekip KJK Band. Alò, m ap di yon gran bonjou, yon gran bonswa a moun k ap tande emisyon sa. M ap salye Zenglen Imaj osi. Jan Ricardo sot di l talè a, KJK se yon bann ki la de lane 94. Ki gen anviwon 32 zan depi ke l ap bay popilasyon an sèvis. Nou toujou la chak moman kanaval, jan Dayou di l la. Lan jou ki sot pase yo la, pou m di w lane ki sot pase yo la, nou pa la pou kanaval sèlman. Nou la pou prèske kenpòt sa k genyen kòm, kòman m te ka di sa? Nou te la 18 novanm lè Ayiti fin kalifye. Nou te la nan moman Pak. Nou toujou la ap Nou la 2 janvye. Nou la 2 janvye, nou toujou ap veye okazyon. Alò, fò m di n trè byen, ane a, KJK gen yon, petèt yon ti andikap. 32 zan, se pa bagay nou konn fè, se pa bagay nou konn abitye fè. E pou nou di moun ki vle kolabore, pou kolabore avèk nou ane a. KJK rete sa l ye a. Li rete bann li ye a. Malgre tout difikilte, n ap soti kanmenm. Men gen de moun m konnen, moun ki renmen KJK depi lontan yo. Moun Lèzanglè, moun nan Kas, moun Konstan, moun Viwòn ki renmen KJK. M konnen gen de moun ki santi sa nou santi a, yo ka toujou fè yon bagay. Trè byen. Ok? E KJK se bann tout moun, bann Lèzanglè, bann awondisman. Nou la depi 32 zan, n ap bay sèvis e nou vle kontinye bay sèvis. Trè byen. E KJK Band, anpil moun toujou danse l vrèman. Yo konnen sa l reprezante deja. E menm moun Chadonyè toujou envite KJK vini, pa vre? E Frantzou, èske w konnen egzakteman pwoblèm ke KJK ap andire nan moman? E m ap di yon gran bonswa a Zenglen Imaj ki se medya tout popilasyon nan komin Lèzanglè a, e pa sèl pou komin Lèzanglè a, pou lemond. Ya. E rezon fè nou la jodi a la, e li pa lòt se pou rezon KJK Band. KJK gen yon pakèt pwoblèm ke l ap andire nan komin nan. KJK se sèl bann ki reprezante awondisman jan Valan te sot di l la. Ya. E pou moun ki renmen KJK, pou fanatik KJK yo, e Lèzanglè, Chadonyè, Tibiwon. E KJK gen pwoblèm enstriman, li gen yon pakèt pwoblèm li dwe jere. Nou menm ki fanatik KJK, ki renmen KJK, ki ta vle KJK soti ane a, e nou kolabore ansanm avèk estaf KJK, e pou nou konn sa pou nou fè pou nou soti nan komin nan. San mizik, pa gen lavi. E nou kontribiye ansanm avèk KJK pou l ka soti ane a. Trè byen. E gen moun ki di m ke KJK gen pwoblèm rad, oubyen KJK vle abiye yon fason espesyal ane sa a pou ke l sòti, pou l vini nan santrevil la, pou l vini lòt kote, pou moun yo wè se moman kanaval ke li ye vrèman. Pou l pote yon lòt koulè nan kominote a. Èske vrèman nou gen moun ki pou abiye nou, oubyen kòman sa ye? Alò se pi gwo pwoblèm depi lè KJK egziste pou jodi a. E nou toujou gen difikilte pou mizisyen yo abiye. Paske e nou menm ki toujou kòmanse, jan n sot di a, de enstriman jiska jan nou vle Kajika ye a. Se nou menm ki toujou la. Dèfwa nou pa gen de mwayen pou nou abiye mizisyen yo tou. Nou gen enstriman, nou gen fason pou bann nan soti, sa pou nou kontribye pou bann nan soti, tout sou kont nou. Ok. Gen youn nan responsab yo ki te fè m konnen ke nou te achte yon je kòne. Nòmalman nou gen je sa la, men èske nou gen moun pou ki jwe l kounya? Bon, fò m di trè byen, e m ap salye Gelè sou trak sa. Gelè se sèl nèg ki chanje rit bann Lèzanglè yo an 2011. Lè m di bann Lèzanglè yo, gen Krèy, gen Kajika ki ka jwe plizyè mizik. Ok. Alò, e selon mwayen l, se selon kapasite l. Si n t ap gen plis mwayen pou n fè plis bagay ankò, nou t ap al chèche lòt moun pou n mete kot Gelè, pou nou rann komin nan an swa posib avèk sa yo konnen k rele benn, sa k rele rara. Kòrèk. Ok. E, alò, nou gen, non sèlman, nou gen, bon, erezman nou gen Gelè, pa vre? E Gelè ki kapab ede nou. Epi nou gen pwoblèm abiman, jan ke nou te di a. M panse Zang de Imaj ap kontribiye, nou gen staff nou la, ke nou pale avèk yo de sa deja, ki ap kontribiye pou yo gade kòman KJK te ka sòti yon lòt jan pi ekstraòdinè nan kominote a. Bon, m ap di yon gran mèsi avèk staff Zang de Imaj ki gentan prè pou abiye KJK ane a, m di sa. E pwoblèm nou gen pwoblèm enstriman. Paske moun yo bezwen konn ki pwoblèm egzakteman nou genyen. Ya, nou gen pwoblèm enstriman. Dan le tan, jan KJK te konn jwe a, li pa konn al jwe. Rezon an se paske pa gen enstriman? Wi, pa gen enstriman. Nou gen plizyè enstriman ke nou manke. Nou bezwen mete bann nan sou yon lòt ray ane a. Sa se premye pwoblèm. Sa se pwoblèm ki primòdyal pou nou. E dezyèmman, mizisyen yo, se de jèn. Alò gen de bagay yon ansyen ka konsome, yo pa ka konsome yo. Repetisyon yo ankò koute. Chak lè y al fè repetisyon yo, fòk ou toujou achte yon bagay pou yo. Sa se, sa se. Ou ankouraje yo. Ya, sa se pwoblèm ke nou genyen. Sou sa, nou konnen toujou gen yon mwayen ke Leta bay nan chak komin, yo bay majistra yo pou yo kapab ede bann yo, bann rara yo, e bann madigra yo, tou sa. Eske KJK li menm li pa gen yon fon ki pèsonèl a li menm pou l kapab reponn a bezwen kèk nan, m kapab di kèk nan atis yo? Paske si nou nan komin Lèzanglè, nòmalman komin Lèzanglè gen yon bon tan li pa janm fè yon bon kanaval. Gen kòb yo bay pou sa wi. Eske nou pa reklame kòb sa yo oubyen eske kòb sa yo fè yon lòt bagay avèk li? Oubyen eske yo toujou bay bann yo kòb chak ane paske yo te depanse? Donk, kesyon sa a se pou chak responsab oubyen responsab kiltirèl pati kiltirèl la nan komin Lèzanglè, an palan de Mèt Pepo. E m panse se misye ki mye plase pou reponn sa. E dotanplis, m panse Fanzo ou la tou. Èske gen yon lòt kesyon ou panse nou ta sipoze abòde ki plizoumwen sansib? Paske KJK ap plenyen nan moman sa la. E nou te sipoze sòti yè wi, pa vre? Wè, kesyon lameri a, m te vle fè yon ti fè yon ti pale? Ya, elabore sou sa. Ya. Si KJK jwenn yon sibvansyon nan men Leta, se te sou Jan Nadi a pito. Depi sou Jan Nadi. Ya. Epòk 2010, 2012 wi. Bon, alò sa gen anviwon 10 an, 10. Plis ke 10 an. Prè de 15 an, 16 an. Ya, alèz. E KJK pa janm jwenn anyen nan men lameri Lèzanglè. Nou soti chak ane alò. E nou pa janm jwenn oken anyen nan men Leta. De kòmansman jiska lafen se nou menm. Se sa m te vle di. Donk m kapab di se petèt lòt moun ki voye men lamen ban nou? Bon, èske n genyen lòt moun vrèman? Non, m panse se komite a. Lè n pale de komite a, se moun. Komite a, antre nou, nou menm pèsonèlman ki. Ya, nou menm. Ya, nou menm. Waw, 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 waw. M panse se pa yon bòn choz. Paske bann yo nòmalman gen kòb ki rezève pou yo. Gen kòb yo bay pou yo. E m sonje lèzanglè, alepòk li te gen 3 zas, li te gen KJK, li te gen Rasta, Full Konpa, Djòbòl. 5 bann wi. E pandan plizyè ane, lèzanglè redwi a 2 bann wi. Wè, se sèl nou k fè l. Sa vle di, Chak ane la, pou pi piti, lameri Lèzanglè ta sipoze ban nou 20 000 dola. Paske se sèl nou ki la. Li p ap bay 20 goud monchè. Pou m fè yon ti rale sou sa. Kajika se youn nan bann, depi lè nou pran tèt bann sa, antanke jèn, e nou pase anpil, anpil mati. Nou soufri anpil tou. E chak ane ou wè nou sòti yo, e se pwòp kouraj nou. E mizisyen ap fè repetisyon, fò ba yo kleren, fò ba yo sesi, fò ba yo dis, fò ba yo dat. Avan yo sòti tou, avan yo sòti, se ou pou ap mache tout kote nèt pou al chache yo pou yo vin jwe bann. E nou pa gen mwayen pou sa. Gen de fwa bann nan sòti, se volonte. E se volonte, e mizisyen, e dirijan bann yo, se volonte yo, se bann nan sòti. Men se pou leta peyi n, e nada, pa gen anyen. M ap tou voye mesaj sa ba leta peyi n, ba dirijan yo. E jan m sot di l talè a, e san lamizik, e pa gen vi. E se kanaval la ki pou retire strès nan nou menm. Se mizik la ki pou sòti l tou. E san sa yo, n ap vin gen plis moun nou wè ki genyen yo la. E nou pran sa an chay e pou komin Lèzanglè an swa, pou awondisman Chadonyè, Lèzanglè jiska Tibiwon. E nou pa vle pèdi jenès la. E lamizik an premye. E met sa an premye. E nan kanaval sa k pral gen la, nou degaje n fè tout sa k posib nèt. E pou Kajika, pou nou bay Kajika kòb ki rezève pou li a. Ki rezève pou li a. Nou bezwen kòb pou nou peye mizisyen nou yo. Mizisyen yo. Se sa. Ane sa, 2026 la, bay Kajika kòb ki rezève pou li a. Lòt bann ki sòti yo, ba yo kòb ki rezève pou yo a. Paske Leta mete yon kòb disponib pou sa menm. Ki disponib pou bann rara yo, pou dyab maske yo nan komin nan. Si gen yon nimewo ke nou t ap kite pou petèt yon moun ki ta vle ede Kajika Band, se t ap ki nimewo? 32 97. 32 97. 02 43. 02 43 02. 43 02. 32 97 43 02 se nimewo ke nou kapab kontakte Kajika pou nou kapab lage yon bagay nan kwi yo. Kòrèk. Mèsi tout moun, se te yon plezi pou nou te avèk ou. Randevou klase pou yon lòt jou.